pa t konnen ou se yon espesyal. Se ou Bondye chwazi pou mwen. Bondye beni w. Bondye beni w. Kriye alelouya! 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 Wi, fòk mwen ta ka fè yon ti fredone pou m ta di, èske ou pa konnen m se yon espesyal? Bondye beni w. Bondye lakay ou. E nou salye chak moun ki gentan la aswè a. E n ap retounen di w ankò, non pa nou se Joan Rondon. E si w ta vle ou ka di Johnson. Paske dokiman m se Joan Rondon li di. Se sa k fè m chwazi di w sa, paske si w ap voye yon ti kòb pou mwen, e se la w ap ka voye l. Men pa etone w. E ou pral di, bon, misye ayisyen kòman l fè gen non espanyòl? E valè e dominiken ki gen non anglè, ki gen non fransè, ki gen non sesi sela ba. E mwen te konn kritike sa lontan. Se pa la mesaj la ye. Men li bon lè yon moun rive lakay ou pou konnen li, ki moun li ye, kilès li ye, e nan ki zòn li soti. E m se nèg Pòdepè, m soti anba lavil. E men tout fanmi mwen se Lakoup yo ye, nan ri Notre Dame de Lourdes. E m ap pwofite pou m salye lafanmi Auguste, lafanmi Izma. E tout moun ki moun Pòdepè la yo, chapo ba pou nou. Tout moun nan ki se Ayisyen, chapo ba pou nou. Amèn. E gade kòman tout moun Pòdepè yo kontan, andan ou deyò, e m salye yo. Se sa, nou se frè, se sèl levanjil ki te ka reyini nou la aswè a. Byen, e aswè a, si m ta pran pou m pale, menm si n ta fè vèy de nwi, n ap fè vèy de jou tou, n ap retounen fè yon lòt vèy de nwi, pou n fè yon lòt vèy de jou, epi petèt apre yon semèn, e lè kouran ale, epi si kouran ale wi, paske m gen bagay pou m ta di kay Senyè a. Men! Gen tan toujou. Amèn. Nou se timoun lakay, nou se timoun kay la, e nou gen tan. Men yon sèl bagay m ap di w aswè a. Menm si w pa ta jwenn chans kenbe anyen ankò nan rès sa k pral di yo. Poze tèt ou kesyon, nan kilès ou mete konfyans ou? Mwen menm, m ap reponn kesyon pa m nan avèk tèt mwen, m mete konfyans mwen nan Bondye. Poukisa m chwazi poze tèt mwen kesyon sa a? Mwen sonje dimanch ki te 5 mwa septanm lan, sekretè a te mete nou sou pwogram pou madi ki ap 7. Epi lendi ki 6, sa m wè avèk zye m, m pa ta sipoze, m pa di kanpe la non, ap espire. Sa m wè avèk je m nan lendi ki te 6 ki sot pase la, mwen pa gen ase tan ak ase bouch pou m ta rakonte yo. Men lè m pran syèl la pou temwen mwen, mwen wè m se yon egare devan Bondye ke m pa t wè anyen. Gen moun ki wè plis toujou. Konbyen moun ki di amèn? Gen moun ki wè plis ke mwen toujou epi y ap viv. An nou gade biblikman nan liv Mak 10, vèsè 46 a kontinye. Yon moun ki li kreyòl byen, paske tout fot yo lè w ap li se pou ou yo ye. E Bib la vini konsa. O ekriti ki nan liv la, li vini dwat. Yon moun ki gen pi bon zye ke mwen, gade chapit sa pou mwen. Mak, chapit 10, e vèsè 46 desann. Ki moun ki entèlijan ou entèlijant? Yo te rive lavil Jeriko. Lè sa a, Jezi t ap sòti kite bouk la ansanm avèk disip li yo ak yon gwo foul moun. Te gen yon nonm avèg chita bò chimen an ki t ap mande charite. Sa byen. Yo te rele l Batime, pitit Tim. Pitit Time. Pitit Time. Lè li tande se Jezi, moun Nazarèt la, ki t ap pase, li pran rele, Jezi, Pitit David la, gen pitye pou mwen. Anpil moun t ap kouri dèyè l pou l te fè l pe bouch li. Ok sèvant, mèsi, mèsi, mèsi. Ke Bondye beni w. Ou mèt chita. Fè yon ti poze. Bondye beni w. Listwa rakonte nou, nan liv Mak chapit 10, vèsè 46 a kontinye. E si tan ta bay, m ta pay dechifre liv la pou ou, nan ki ane l te ekri, pa kilès, pou ki sikonstans, e nan ki syèk. Men nou bouke di sa yo la a, se pa sa yo sèlman e nou vle di. An nou antre dirèkteman, paske timoun ki grangou, li pa tann lè manman l fin retire manje a ba li nan veso l. Konbyen moun la ki te leve a manman yo? Pandan manman ap separe, epi l pote men li, li pase men nan tèt manman, li kòmanse ap retire plim, bay chabon dife, lafimen, pousyè dife a ki te tonbe sou cheve. Ah, bon konn bagay la. Pa vin pran pòz nèg Pòtoprens ou la, monchè. Ah. Ok, m al bò moun andeyò. Misye nèg Pòtoprens li ye, li pa konprann sa m ap di yo. Entonse medam yo, Byenke se manman nou, nou retire ti pay yo, ti lafimen, ti pousyè sann, epi nou gentan pase kiyè a nan rebò a, epi sa nou fè avè l? Ah! Ebyen m oblije fè l konsa, m pa nan nèg Pòtoprens aswè a. M lage m andeyò, m antre dirèk nan may moulen an. Ah pastè, mete kiyè! Nèg grangou. Listwa rakonte m, Jezi t ap pase nan yon gran lavil. Depi m wè vil, m wè anpil moun. A, moun yo pa konprann. Depi m wè vil, m wè anpil moun. Depi m wè anpil moun, m wè bann rara, m wè kanaval, m wè misyon, m wè pelerinaj, m wè tout koulè bagay paske gen moun. Paske nan foul la gen moun ki vini, gen sa k vin danse. Woy, moun yo pa konprann. Gen moun ki nan foul la, se yon pawòl yo bezwen pou yo tande. Gen moun ki nan foul la, se yon bagay y ap chèche. Gen sa k ap mande, gen sa k ap vin fè tripotaj tou. En, en, sa pa ladan l. Nan foul la pa genyen l. E vre? Lè vin gade legliz la genyen l tou wi. Bon men mwen foul moun la. Bon nou di m nan foul la gen tout moun yo. E pase èske mwen di l? E se ke se mwen ki wè yon foul, mwen di nan foul la ka gen tout koulè moun, men nou di m piske m nan foul la, legliz la tou ka gen tripo? Kilès ki tripotay la? On moun ki tripotay, leve men l anlè. Jezi o, m pa jwenn youn nan fòse m jwenn on mwatye. On mwatye men, m jwenn de mwatye. Paske moun nan pa menm fin leve l nèt. Li leve men l m pa figi l. Sè ke lè m wè l nan wout m pa konn se te ki tripotaj la. Men yo la, yo nan mitan. Byen. Nou fini la. Istwa rakonte m pandan Jezi ap mache sou wout Jeriko, gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Pandan Jezi sou wout la, malgre foul moun nan te gen tout koulè moun, te gen tout koulè nesesite, men te gen yon espesyal sou wout la. Ala m pa konnen kilès ki espesyal la la a, men mwen menm, mwen mete m se youn nan espesyal yo. Mwen se youn nan espesyal yo. Ebyen sou wout Jeriko a, te gen yon espesyal ki se te Bati. Konbyen Batime ki la? Waw, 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 waw. M santi m se yon Batime. M santi m gon bagay ke m gen bezwen kay Bondye. M santi m gon bagay ke m nesesite, m ta sipoze ap rele, Jezi, Jezi, Pitit David la, Epi Dye. Mesye, ou konn sa k pase? Gen lòt wout Jezi te ka fè, wi. M gen enpresyon e pa sèl wout Jeriko a k te la. Men gen bagay, gen mirak se dirèk pou l ye, li pa ka endirèk. Ah. Gen bagay, gen pwoblèm ou genyen, se pa nan telefòn pou rele pastè a, fò pastè a ta wè w dirèk. Woy, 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 woy. Gade moun yo pa konprann. E ban m wè si m ka pale yon ti espanyòl. Oh, ah, español yo tande. Había alguna necesidad en este mundo, en este pueblo, que el pastor debería de verte personalmente. Porque por vía telefónico hay opciones que no puede pasar, que el pastor tiene que ponerte la mano. Ah, wè, moun yo pi bon nan espanyòl la pase m. Ou wè nou gen moun yo la, n ap kofre moun yo ak kreyòl, kreyòl, kreyòl. Epi moun yo pi bon nan espanyòl la. Ay, moun yo tande espanyòl la pi byen. Men pwoblèm m genyen, se non m ki espanyòl, m pa espanyòl. Se la m pa fò a, wi. Ebyen, gon nesesite sou wout Jeriko a, Jezi gen obligasyon pou l pase Jeriko. Amèn, wi, amèn, glwa a Dios. Madi 6, lendi 6 septanm, Jezi gen nesesite pou l al pase nan wout Villa Mella dèyè fabrik dlo Lili a pou l al retire m kòm yon Batime nan bouch twou lanmò. Se obligasyon pou Jezi pase Villa Mella dèyè tren an pou l al retire m ki pral sot tonbe nan yon twazyèm etaj pou l pare men l pou l di tonbe nan pla men m. Gloria a Dios. Rey de reyes, Señor de señores. Ou konn sa k fè w pa kwè l? Paske w pa viv li. Amèn, amèn. Gen anpil temwayaj moun konn ap bay mwen menm pastè, m konn di manti moun yo fè. Paske gen temwayaj m tande sou rezo sosyo pastè, m pa kwè yo. Osya m pa t kwè yo. M konn di nèg yo se non y ap chèche. M konn menm di se dè vyou yo ye. Pou moun ka di yo te pase, pou yo ka gen yo nan yon plas espesyal. Manti! Men madi ki te 6 septanm lan, Dye di m pral moutre w kèk bagay. Se lè w ap pase nan wout la. Se lè sa a ou pral konprann vre. Kilès ki Letènèl dèzame a? Pou n avanse, pou n rive pi lwen, pandan Jezi rive lavil Jeriko, pandan nan foul la gen tout kalite moun nan, men m gen enpresyon misyon an pa t pou youn nan foul la ki te avèk Jezi a. Pastè, gen moun ki la avè w. Moun ki vin vizite legliz la, l ap beni, epi yo moun legliz la p ap beni, tande. Koulye a la, ou pral kòmanse kritike pastè a, pastè a ap priye mal, pastè a pa ede m, li pa sesi sela, men yo bliye, yo nan foul la, se vre, men yo la se pou konplete vwayaj la. Woy, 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 woy. Gade, gon bagay lakay mwen, m gen pou m retire l anvan, pou m dekokite tout sa ki pa bon dedan m yo, epi pou gras la desann. Pastè, gen moun k ap di se paske mwen k ap pote mesaj la la m fè tèt mwen pase pou bon, se yon manti. Jou m fon erè kay Senyè a pastè ni priye m pa ka priye. M tou met kò m on kote nèt. M tou retire kò m. Gen anpil moun, ane pase yo m fè kò m dezan m pa antre nan yon legliz al priye. Yo panse m ap limen chandèl, yo panse m ap touye moun. M santi m koupab anvè Dye m nan. Devan pèsòn ankò. M santi m koupab devan Dye m nan, epi m mande l pou l pini m. Menm jan m konn mande l benediksyon, m mande l malediksyon pou l pini m pou sa m fè ki mal yo. Paske m santi m peche anvè l. Sòm 51. Epi pwen. Aprè dezan kèlke mwa, lè l vle li fè travay li, li di bon m retire w. Degaje w kounya, kontinye vwayaje la. Bondye beni w wi. Men pami nou la, gen anpil moun ki pa gen konsyans sa m genyen an, pastè. Gen anpil moun ki pa gen konsyans lè yo fè yon bagay ki mal, ki pa bon, pou yo retire l anndan yo, epi pou yo mache jwenn la benediksyon. Premyèman, Batime fè yon aksyon. Vyolans. M renmen kou a. Mesye, m ap di nou sa byen, depi se yon nèg ki egare, kot nèg ki konn travay avè m yo? M se mayèt kontriksyon, plomeria general. Nèg yo gen pwoblèm avè m, yo di m ba yo pwoblèm nan travay. Depi m yon nèg twò egare, ou pa ka travay avè m. M pa ka fè 3 mwa m ap travay avè w, w ap travay avè m, pou m pa ka pati, pou m kite santye m nan men w. Ou twò egare antanke kretyen. Ou nou wè pwoblèm nan, mesye? M gen nèg la, m gen temwen la. Jodi a menm kwè m avèk fout si nou pa batay 50 fwa nan jounen an li pa konn. Bon ata kanpe m kanpe l jodi a. Demanti m non. M pa t di w pa tounen demen sere? Non demanti m. Lè m pa tounen w ap ban m lòt kote m travay. Ti nèg la pran pòz li fou pou l pa peye dwa. Pa gon Ayisyen k fou tande pastè. Mesye banm di nou, m rive Duarte, m jwenn 3 moun ki fout chita. 2 Ayisyen, on Dominiken. Nèg yo, pandan w se a m potko rive Duarte, m prale Duarte pandan m rive anba pon Obando. Pandan m kanpe sou ti machin mwen, epi m ap achte yon swape ki 3 e vit yo, swape mwen pa t bon. Tou le 3 nèg yo fonse sou mwen, yo vin mande m kòb. Yo mande m lajan. Lonje m, yo kanpe la ap mande m lajan. Ah! Sa moun fou fè ak lajan? Swa l fimen l oubyen li jete l. Se sa pou l ta fè, yon moun ki fou. Mesye, m bay nèg yo kòb, nèg yo pa jete lajan non, pastè. M bay chak nèg yo 50 goud, gen ki gade l, li mete l nan pòch. Li kenbe lajan l ale. Kounye a Dominiken an pa t wè nèg yo ap mande m kòb. Epi l vini, li vin mande m kòb. M di a, m di m pa gen kòb, yo no tengo más. Misye rete la, bout pou bout, l ap siye machin nan. L ap siye. Fò m degaje m ba l kòb wi. Pastè, m bay tou le 3 nèg yo lajan, youn nan nèg yo pa jete lajan. Nèg yo pa fou non pastè. Paske se yon moun fou ou pral fè avèk lajan. Ebyen ti tonton sa, yo wè lè li pran pòz li fou. Men jou pa yo lè m peye li pran kòb li met nan pòch. Pa gon jou m ap peye kot Frasly. Li t ap mande l temwen kot dyak Senèl. Lè nou wè m konn peye ti tonton sa ou wè li jete lajan? Li pa jete. Li pa fou. Li pa fou. Men demen si vle m ap ba w yon dènye chans pastè. E si li pran pòz fri ankò, refi. Anbasad la refi. Batime te avèg, men li pa t fou. Se la m vle rive avè w. Batime fè yon aksyon. Batime trè entèlijan. Pa t gen yon moun ki t al di Batime, nèg k ap pale a se Jezi. Manti! Manti! Nèg yo pa t di se Jezi. Pa t gen yon nèg ki te gentan pase ni yon jou avan ki t al di Batime, prepare w ke Jezi pral pase. Men sa k pase. Pandan Jezi sou wout la, Epi Batime entèlijanman, li tande bri ap vini. Epi Batime di, Nèg sa a, se pitit Kris la ye, fò m pwofite l. Bri sa diferan. Se pa mwen ki di, sèvant lan ki soti nan liv li a, si w fè manti, ou menm ak pèp la k degaje w. Sèvant lan di m, Batime rele, li di, Jezi, Jezi, gen pitye pou mwen. Mesye, m fè yon refleksyon la. Ou konnen kisa fè mwen m avè nou nan eta nou ye a? Nou gen de pwoblèm, konsyans, konfyans. Batime sitèlman kwè. Batime pa t kretyen non mezanmi. Batime pa t ap mache avèk Jezi. Se la m pral rive avè w, gen yon moun tèt cho k ap soti deyò a la tou sou pastè nan yon kanpay w ap fè la, l ap vini la, l ap di pastè priye pou mwen, epi w ap wè moun sa se li menm ki rete fè wout la avè w, epi tout kò pastoral la se pase yo t ap pase. Sèlman m gen yon pwoblèm ak yon grenn vèsè biblik. Li premye, li dènye. Vèsè sa a pa akonpli sou mwen. Non, m pa dakò l. Se yon sèl grenn vèsè biblik m gen pwoblèm avè l. Paske afè premye ap vin dènye, dènye premye sa a, m ap akonpli sou ou menm ki te la pandan m te deyò a, men m pa t dakò okenn vakabon. Pastè, m chire twòp soulye deja. Oh! Ah! Pastè! Non, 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 non. Ou konn ki lè m vin wè valè rad m gate kay Bondye deja, pastè? Se lè kay mwen fin boule. Bagay ki gen plis setan. Premye ti kay m te genyen boule. Rad mwen pèp la ban mwen. Pastè m gen rad jiskisi m ap mete yo toujou. Alò kounye a tout rad sa yo fin pase, yo chire, soulye m konnen m gate, pou m ta pou vakabon ta fin bwè valè wonm ou deyò a, pou di m se chèz, m ap ba w chèz mwen an wi, men m p ap soti. M pa gen pwoblèm non. M ap ba w chèz la, m pral chèche w deyò a. M ap avanse m ba w chita. Men m p ap leve nèt. M pa dakò, di m p ap leve. M p ap leve, m p ap leve. M p ap leve, m p ap leve. Sa s on manti l ye. M pa dakò l. Gen pwofesi ki siyen, ki ekri, men e pa pou mwen avè w li ye, pastè. Non, manti l ye, m pa dakò l. Glwa a Dye, mèsi Senyè. M p ap leve. Ou mèt pouse m, m ap lage kò m atè a, m ap woule atè a, m ap chita atè a, men leve soti se mò. Pastè se pa pou djòlè. Depi Madi anwo. Dye konnen pou n vin pot mesaj sa. Satan pran kwa konsa. Li di w pap vini. Li vle m sot tonbe sou yon twazyèm etaj kay. Pandan m ap fè yon mach eskalye, nou tout konnen se chapant mwen fè. Se sou sa m viv. E menm si m ta gen 50 pwofesyon, pa gon moun ki ka retire m nan sa, se li m renmen. Nèg yo rele m la culebra nan chapant. E gen nèg lè yo pran nouvèl m sot tonbe, yo gen nèg ki menm di la culebra, la culebra ki vle di koulèv, yo di koulèv wi ki sot tonbe. A vre misye voye kò anba pou l fè kòb sou enjenyè yo. La culebra tonbe nan twazyèm etaj. Paske yo konnen se tore m fè. Se 15, 20, 30 nivo anwo. Dènye tore nou remèt la, nou remèt la 15 etaj anlè, 5 anba tè, fè 20. Nèg yo di, se voye m voye kò m anba. Gon nèg, gon chapant konpanyèl mwen, li di, fòk l ay kay dyab pou l wè kòman koulèv la fè tonbe. Nèg yo kwè nan lòm plis ke Dye. Se a nèg yo kwè nan mwen wi. Fòk y al nan dyab pou yo wè si se pa t voye yo voye m tonbe. M di mesye, pa m atè, ban m ti kòb la m achte menm konprime. Yo pa fout lajan ban mwen pou m manje non. E si m te dwe al nan dyab yo ta prale wi. Ti talè a gon sèvant ki chante ki di, yo pa ale men yo voye pou yo. E gon sèvant ki t ap chante. E lè yo malad, yo pa ale, men yo voye pou yo. M ap di sa. M fèt nan yon fanmi dyab. Papa m se dyab li moun sa yo te konn sèvi. Manman m ki t ap fè efò ki te katolik. Men m pa di yon moun pa rete nan dyab ou. Se la k rete w byen. Men si dyab te bon, mwen menm, ou pa t ap rekonèt mwen pastè. Paske papa m konn ban m priyè orezon pou m di 3 mo la, m fè 3 pa avan, 3 pa dèyè, epi m nan fwontyè Ayiti. Lè sa yo m gen 14 ane laj timoun. Papa m inisye m sou 14 a 15 zan nan vodou. Jou l inisye m yon jou vandredi swa a minwi, li ban m yon kout ponya manch blan nan men dwat mwen, li di m pare, li tchoup! Lè m fouye men m sa fann. Epi l mete fèy, li mete mouchwa, li mete sesit anndan l, epi l mare l nan demen maten m pa jwenn ni mouchwa, m pa jwenn ni fèy, ni mak la m pa gen sou mwen. Non! Sèlman san vide, dyab bwè m mezi san li ka bwè. A laj de 14 a 15 an, m fè 3 ane nan ministè vodou a. Se lave men pastè, siye atè. A la dènyè minit, lè m antre nan Repiblik Dominikèn, m fè tout sa pou m fè pou m viv. M pase maladi bòkò. Pou m montre w, ou wè moun k ap kwè nan bòkò? Lè bagay yo pa bon pou mwen, m moute pa janm wi. Wi, bon, kisa? M antre Ayiti, m vini Sendomeng, m pa konn travay, m pa konn sekle, e liv mwen ki te nan men m kaye m, men m gen pwoblèm, m te gen pwoblèm a 3 mennaj. Yo rele pou m marye avèk.